Bonjour. E mwen se yon elèv orijinè de Petit Trou de Nippes. Kidonk, Petit Trou de Nippes, c'est ma commune natale. E à la classe de philo, mwen te patisipe nan yon konkou literè, kote ke tèm konkou a, se te la communauté trounippoise avant le lycée et pendant les 30 années du lycée, quel impact et quelles perspectives. E sa te vin, konkou a te vin fèt le 8 avril pase, m te arive chanpyon. Kidonk, pa rapò avèk konkou a, m tou kalifye dofis lè HSF lanse konkou sa a pou m vin patisipe ladan l. Erezman, mwen te travay dur, m vin patisipe ladan l, mwen chanpyon. Men, se pa yon aza. M panse se travay, se pèseverans avèk estrikti ke m mete nan tout sa m ap fè e ki fè m arive chanpyon. E mwen soti Petit Trou de Nippes, e yon paran, kote ke manman m gen 10 pitit, papa m gen inikman mwen menm. E rèv mwen vrèman gran, rèv mwen vrèman gran, men m patisipe nan konkou a, se te yon reyèl plezi pou mwen, pou m te vini nan konkou a. Se te yon grand eksperyans osi, kote HSF t ap eseye oubyen t ap mete jèn yo alonè. E ki t ap eseye tou moutre ke, moutre lemond ke gen moun toujou nan peyi a, gen timoun toujou k ap aprann. Kidonk, sa vrèman, sa te vrèman fè m plezi pou m te deplase soti nan komin natal mwen pou m al yon lòt kote, pou m vin moutre kapasite pa m, pou m vin moutre ke eksperyans ke m genyen, nan kisa mwen vle kontinye. Sa fè m plezi lè ke HSF mete 3 sijè. Mwen te di avèk koyekipye m yo, elèv ki te avè m yo, pe enpòt sijè yo ban m, m ap chanpyon. Elèv yo di, oke, pa gen pwoblèm, n ap fè repatisyon sijè yo. Ou mèt pran Sud dak Tignav, menm lè nou pran lòt 2 yo, men m panse ou menm w ap chanpyon kanmenm si w pran Sud dak Tignav, menm lè nou lòt 2 yo nou ta dènye nan konkou a. M di ebyen oke, pa gen pwoblèm, patisipe nan yon konkou, menm lè w ta parèt dènye, ou mèt itilize tèt ou antanke yon chanpyon. Gade tèt ou antanke yon chanpyon, paske se yon eksperyans anplis. Menm lè fòm kesyon y al poze w yo, ou deja aprann sa, men kòman pou w reponn kesyon nan konkou, sa se yon tip de chanpyon li ye tou. M te fè antrevi sa yo avè yo, m di, mwen pa gen pwoblèm, mwen pral patisipe nan konkou a, n ap striktire tèt nou, n ap mache alè pou n vin nan konkou a, paske n pa janm konnen sou ki baz yo pral jije nou nan konkou a. N ap abiye byen pou n vin nan konkou a. Erezman, yo ban m sijè Sud dak Tignav, ke depi lontan, m ap etidye, paske m te toujou vle etidye sa k pi fò ke mwen, sa k pi gwo ke mwen. M te toujou etidye, vle etidye sa k pa nan nivo m, m te ka di. M te ka nan sizyèm ane, m ap etidye bagay k ap fè nan nevyèm, nan uityèm. Se sa k vin fè de mwen yon elèv, m te ka di, a pa antyè ojodwi. E Dak Tignav, mwen te aprann de li ke se yon ansavelè. E, ebyen, konkou a vin ban m opòtinite pou m pouse plis pou m konn kiyès li te ye, pou m konn avantaj ke l te genyen e enkonvenyan ke l te genyen. Mwen travay maten, midi, swa, pandan ke m ta pral konpoze nan egzamen filo. Mwen ta pral konpoze nan egzamen filo, sa vle di travay yo pa t piti. Ou gen pou w prepare konkou, epi ou gen pou w al konpoze. Travay yo pa t piti. Travay Dak Tignav la tou ban m eksperyans tou kòman pou m konpoze nan egzamen filo. Donk, sa vin moutre m ke tout sa w ap fè nan lavi, se yon pwosesis kote ke pou sot la pou rive la. Tout sa w ap fè nan lavi, li vin moutre m ke l ap itil ou. Li tou ban m eksperyans kòman pou m konpoze nan egzamen filo. Teknik de disètasyon, li tou ban mwen l. Malgre, alò li vin ban mwen l met sou sa m te konnen. Ebyen, mwen vin nan konkou a, Sa byen fè m plezi ke m ap retounen di l ankò ke se Sid Dak Tignav yo te ban mwen. Mwen travay maten, midi e swa, mwen ale sou istwa Dayiti, peryòd de 1804 a nos jours, istwa Odèt Wa Fon-Bren, m ale sou istwa Dayiti, peryòd de 1888 a nos jours. Mwen rankontre avèk, m pa rete sèlman nan liv, m ale sou Google, kote ke Google gen de enfòmasyon sou prezidan, se sèlman Google k ap ba ou l. Men, entèlijans mwen fè pase, m pa fè redaksyon m yo menm jan avèk tout timoun. Si prenon pa egzanp, yo te jwenn yon enfòmasyon sou Google, yo mete chemen, enfòmasyon an se chemen, mwen menm mwen mete wout. M fè an sòt ke pou enfòmasyon sa m ap bay yo sou prezidan yo pa menm. Yo sinonim wi alò, men se pa menm bagay ki repete. M fè an sòt ke pou n pa gon repetisyon. E se la jiri yo pral jije ke m te le meyè. Mwen pale sou Sid Dak Tignav, mwen te vrèman renmen pale de li. Men, lè m rankontre avèk direktè m nan, m di, direktè, ou konnen m pa jwenn anyen de bon pou m al di sou Sid Dak Tignav. Direktè a di, o, Lazarre, pa fè sa. Li di, yon moun te mèt te fè 10 000 mal, eseye chache, w ap jwenn yon byen kanmenm li te fè. M di, direktè, franchman, m pa wè l non. M di, direktè, oke, m gon ide, m gon ide. Ou konnen lè Sid Dak Tignav te arive prezidan, se te lèzokipan ameriken ki te mete l prezidan, li te eli a linanimite o Sena de la Repiblik. Ebyen, ameriken yo te vin benefisye nan kèk sèvis ameriken yo te rann peyi a, kote yo te kontwole nos dwàn, nos finans, nos sèvis piblik, yo te fè wout, lekòl, lopital, rakòdeman de prensipal vil a lo pòtab. M di, m ap tou atribiye sa yo kòm èv Sid Dak Tignav. Direktè a di, O! Pafèt ide, Lazarre, pafèt ide. Mwen di, dakò. Direktè a di, wè, wè w chache w jwenn. Direktè a di, menm lè se pa li ki te fè yo an swa, paske on dirè ke gen de moun ki pwòp ki vin on kote anba on pyebwa, fò l netwaye anba pyebwa avan l chita. Ebyen, se te menm jan. Ameriken yo te vin ann Ayiti, yo te jwenn gè sivil nan peyi a. Yo te jwenn yon ekip bagay sal. Ayisyen te gen yon mezantant antre yo. E politik ann Ayiti te trè kontwovèse. Ebyen, Ameriken yo yon jan, m ta ka di, li bale, li bale epi li enjekte de, m ta ka di de nouvèl zide, li vin met nan peyi a, vin gen yon stabilite politik nan peyi a, vin gen yon stabilite ekonomik, men se te sou rèy Sid Dak Tignav la. Direktè a di, wè, pa fè. Li di, enben, al degaje w. M di, enben, oke. Reyèlman vre, mwen akonpli paj de kouvèti, paske m wè sa vrèman esansyèl e nesesè, kote ke mwen mete foto Sid Dak Tignav e ansyèn mezon li a. Mwen akonpli dezyèmman, se te remèsiman spesyo e dedikas kote ke m ap remèsye HSF ki ba nou opòtinite sa a. Mwen fini epi m fè entwodiksyon, devlopman, konklizyon. Epi baw, men sijè a. M arive chanpyon, se te vrèman yon bèl eksperyans pou mwen kote ke lè m pral lakay mwen Petite Rue Denis pou tout moun ap tann mwen sou ran pou y ap di Lazarre felisitasyon ou mete vil la a lonè felisitasyon anpil anpil felisitasyon tout moun jou sa m te vrèman kontan, m vrèman kontan, m pa montre moun yo jwa m non, m vrèman kontan. Kidonk HSF m pa gen mo pou m ta remèsye w pou sa, kòmsi yon nouvèl paj, m ta ka di ou fè m louvri nan vi m. E objektif yo vrèman, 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 vrèman lou, men mwayen yo enpe lejè. Paske nou konnen lè w ap viv ann Ayiti, reyalite peyi a yon jan, trè souvan, m ta ka di kontwovèse. Mwen reve gran, sitou pou anviwònman bò lakay mwen, donk, li te esansyèl tou pou m te pale de sa, sitou pou anviwònman bò lakay mwen, mwen reve gran, e nou vrèman. antre nan objektif kote ke nou mete yon òganizasyon an plas pou amelyore anviwònman bò lakay mwen, yon machin k ap pase, ou jete yon fatra, nou rele pi wo kanpe w pou fè w vin ranmase fatra. Pyebwa n plante bò lari a, a chak, ou p ap fè 30 mèt, ou pa jwenn yon pyebwa bò lari a. Mwen menm m te kòmanse plante pyebwa depi a 6 an, kounye a pyebwa m plante, m ap chita anba l, m ap respire. E jèn tou mwen ede, paske pandan m nan filo, pandan m nan nevyèm osi, de nevyèm a filo, m ap ede jèn, m ap di nou, e anviwònman bò lakay nou, se fyète nou. Si m al pral wè w bò lakay ou, m jwenn fatra, se kòmsi se ou ki te fatra. Evite sa yo, imaj bò lakay ou. Evite jan w ap sèvi a moun, jan w ap pale a moun, renmen moun bò kote w, renmen pwochen w. Mwen jis renmen anviwònman, mwen renmen moun an swa, an se ki konsène imen, limanite, mwen renmen l an swa paske se yon don ke Bondye ba nou ki si presyez. Kidonk, mwen souvan, m ap redi l ankò, mwen souvan bay bò lakay mwen, Ayiti an swa, paske lè mwayen yo, lè mwayen yo lejè, ou pa ka rive enpoze w sou tout Ayiti. Kidonk, menm nan zòn bò lakay ou, ou ta swete fè kèlke choz, men malerezman mwayen yo lejè. Men, bò lakay mwen, mwen arive enpoze mwen bò lakay mwen, avèk anviwònman, pye bwa, yon ansanm de bagay, ede jèn, ede granmoun. E tiyo, arive, te gen yon epòk, te gen pwoblèm dlo, n ale nou, bon, nou fè yon maraton an swa, nou mache nan tout zòn nan, avèk yon kwi, nou mande kòb pou n al amelyore tiyo a. Yo ba nou kòb, gen biznis ki ba nou siman, ki ba nou fè n al amelyore tiyo a, tout moun ap pran dlo pandansetan, granmoun te konn ap tonbe anba tiyo a alepòk. Donk, mwen menm an swa, mwen renmen jèn, mwen renmen granmoun, mwen renmen moun an swa, mwen renmen anviwònman, mwen renmen pwòpte, e mwen gen anpil vizyon, mwen gen anpil vizyon vè lavansman. Donk, mèsi ankò avèk HSF ki fè m ouvri yon nouvèl paj nan vi m, ki ban m plis eksperyans tou, kote ke l te mete nou ansanm, nou bwè ansanm, nou manje ansanm, yon bagay ke n pa t espere. Men erezman avèk HSF, Haitian Sports Foundation, ki fè nou don sa a, ki moutre nou kòman anplis pou n viv an sosyete. Donk, mèsi bokou. Non pa m se Lumel Schneider, mwen gen 20 an, mwen fèt nan vil Ansavo, nan lopital Jules Fleury. E mwen lekòl, mwen fè de setyèm a la filo nan kolèj Sentàn Ansavo. E m apèn tèmine. Mwen apèn tèmine. Se kounya se yon gran plezi pou mwen pou m di tout moun, tout manm nan HSF yon gran mèsi. Yon gran mèsi sou le fè ke li te ban m oubyen ofri m yon opòtinite kote pou m aprann konn tèt mwen plis, pou m kòmsi entèraji avèk moun ki bò kote m, an palan de kandida parèy mwen yo, kòmsi pou n te eseye fòs nou, pou n te ka travay, pou n te wè kòmsi kisa ke nou genyen, kisa ke nou genyen. E ke sou le fè yo te vin mete nou nan faz kote yo te vini, yo te chwazi 3 sijè e ke se te apèn ke mwen ta pral konpoze nan filo, epi yo te rele m, yo te di nou ke, yo te, direktè lekòl mwen an, li te rele m, li te di m, gen tèl bagay, gen tèl bagay, men gen sijè pou nou debat, men e chwazi yon sijè e ke nou te met tèt nou ansanm, yo te chwazi nou 5 e ke nan nou 5 lan, kòmsi nou te met tèt nou ansanm, nou te voye 3, yo te voye 3, e ke m te youn nan patisipan yo, e ke yo te, m te chwazi sijè ki te di la ville de L'Anse-à-Veau, ses richesses, ses possibilités, sa biographie, tout sa. E ke m te arive premye. M te arive premye vizavi de efò de travay, de travay ke m te fè e ke m sonje ke nou te mansyone talè a, ki kote m fè rechèch. Rechèch lan, m fè rechèch non sèlman sou Google, paske se yon aplikasyon ki vrèman ekstrèm, ki vrèman laj, kòmsi ki gen anpil bagay ke ou ka retni. Epi, m pa sèlman rete la, m te ale vè lavan, mwen te ale e konsilte e des personnes âgées kòmsi issus de la ville, kòmsi pou kòmsi aprann mwen plis, kòmsi ki renmen vil la, ki kòmsi ki konn istwa vil la an vrè, kòmsi ki gen moun ki veki, kòmsi gen anpil bagay ki pase devan yo. Se sa k fè mwen ale kote yo, mwen pale ansanm avè yo, entèraji avè yo, eseye ban m kèk ti, kòmsi enfòmasyon ki vrèman enpòtan, tankou konn istwa reyèl vil la, kòman l te fonde tou sa, sa yo te vrèman enpòtan pou mwen. Pou mwen, se te vrèman yon bèl eksperyans pou mwen. E ke sa ke mwen ta renmen, mwen ta renmen, e se pa sèlman se lè kòmsi gen yon konkou, kòmsi pou yo fè mansyon de vil lan. M vle kòmsi li jis rete, vle rete tankou, li rete tankou yon koutim. Se menm jan yon moun ki lekòl, yon moun ki lekòl, li sipoze konn istwa lakay li. Li sipoze konn istwa lakay li, li konn fondman, li konn tout bagay. Se pa sèlman nan lè pandan konkou lan pou w al ransenye, men kòmsi yo te sipoze mete istwa vil ou, istwa vil ou kòmsi se yon istwa, kòmsi nan liv ou sipoze konnen l, kòmsi pou jiskaske w grandi. Se sa mwen vle. Kòmsi pou tout ti jèn, pou tout jèn Ansavlè, kòmsi, bon, pou konnen kisa ki vil la genyen kòm de bon, kisa vil la genyen kòm de move. Aprè tou, se te yon vrèman plezi pou mwen, kòmsi pou m te konnen ke kisa vil la genyen an tèm de richès, an tèm de posibilite. Se sa, sa te pèmèt mwen tou konnen ke Bakongo a se yon tè ki trè fètil e ke se dirijan yo ki, se dirijan ki pa mete yo nan pozisyon kòmsi pou yo rann vil la vivab, vivab plis ke jan l ye a. E kisa m ap mansyone ankò, e ke m ap di ankò mèsi, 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 mèsi de tout cœur pou bèl eksperyans ke nou fè m fè a. E ke sa m ta renmen tou, m ta renmen pou yo kòmsi, m ta jwenn kòmsi pou yo ta kanalize m, kanalize m vè kisa? Vè kòmsi yon bi trè, yon bi pa m nan. Se kisa? Se mwen ta, so, mwen ta renmen ke yo mete, yo ta renmen yo mete ke dè estrikti nan vil la, nan vil la kòmsi kote, e jèn vil la pa bezwen kòmsi kite vil la al yon lòt kote, men pa kont pou yo rete nan vil la, kote nan vil cheri yo a, kòmsi pou yo rete, pou etidye, e konsa, m panse ke y ap rann vil la pi bèl, pi mèveye ke jan li ye, e jan ke y ap di l la. E ke m ap di yo mèsi, mèsi anpil, paske se avèk HSF ankò yon fwa, paske li, sa ke l fè mwen an, but m te ka di, so, manman m fè pou mwen tou, men pa kont, sa se vrèman yon bèl etap li ye nan lavi pa m, kote ke, kòmsi ou jwenn dè pèsòn ki ont des volontés et pour pouvoir nous aider à travers tout ça. E ke sa vrèman, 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 vrèman fè m kontan, sa vrèman touche m. E ke se pa kòmsi, se pa tout moun kòmsi w ap jwenn kote kòmsi ki prè pou ede yon jenès. Wi, byen okontrè, w ap plis twouve kòmsi y ap vle detwi jenès la, kòmsi pou toujou kòmsi kanpe nan yon pozisyon kòmsi pou yo rabese n, rabese n, rabese n, jiskaske nou ale, nou pèdi. Men pa kont, sa vrèman fè m plezi kòmsi il y a des personnes qui ont de la volonté pour nous aider et à surmonter certaines peurs, tout ça, et que m ap di nou mèsi, mèsi, mèsi enfiniman. Ce fut un grand plaisir. Merci.